tiye moun tou wi nèg. Kòman sa? Ah monchè. Yo poze nou papa. Ou pa mande bro. M bon, m fout ba w yon bòn nouvèl pou sa nèg. M ba w yon bòn nouvèl pou sa. Ou pa t mande m bro, ou pa t mande m. Ki vle di m oblije mande w pou sa? M oblije mande w pou sa monchè, ou fè malè wi nèg. Ayisyen gon move mantalite lakay yo men. Monchè gad, ou pa konn. Kèt, sa pa bon pou mwen, banm pou jan m jete mwen. Chi gate sanm wi menn. Yo bro! Yo! Sak fè yo? Gen lontan wi menn! Yo! Yo frè m se kote w te kache la menm? M te chita menn, m t ap ekake yon ti ledi menn. Kot sa k rive menn? Se sa m konnen papa, depi se bagay fanm anba nèg yo se sa. Yo bro, men nou pap ka ret anpil non menn, vini men moutre w kote m rete a menn. Pa gen pwoblèm, ou bay m tèt jere menn. Ann ale. Shit man, m pa santi m alèz menm non. M pa santi m alèz depi maten m poko wè madanm mwen menn, m pa kòmsi m poko gen kontwòl a relasyon an byen. Tonton l ap ban m pwoblèm. Kòmsi m santi relasyon an pa an sekirite menm menm. E mwen m antre nan relasyon pou m ka manje, ou konprann? Paske m wè jan m chèch la mwen m bezwen gra. M bezwen gra, m bezwen pou machwè m gen ti vyann. Ou konprann? A m bezwen pou m gra, m bezwen pou m gwo nèg yo. Izaki! Izaki nèg! Misye pa janm pa dòmi mesye. Ou tèlman fè m sezi la menn. Non monchè nèg, m pa fè w sezi monchè. Ou pa janm ap reve m nan rèv m nan kòchma m menn. Yo m tèlman bezwen w la nèg. Sa w gen? Sa pito pale piti nèg. Yo Don. Ye bro. E kay la wi. E vre men. Yo, bro chita la. Wa wi gran frè. Misye sanble gon bagay nan men. Bro, wè m te kite w chita la. M kwè te bliye nèg. Wap bliye m bro. Kòman l ye bro, sa kap fèt? Ah, se poze men nèg, poze men. Yo, wè rezon ki fè m vin lwe kay la menm. Pale avè frè w menn. Anba w rete w wè kòman l ye, ou wè kòman moun yo fonksyone. Wi. Yo, ou ka soti la, epi lè w antre, swa w jwenn yon moun anndan, sa se pa ou menm ki di yon moun rantre, epi ou ka antre ak yon moun la, gade w gade bòs, ou wonje, ap veye w. Li pa bon monchè, li pa bon menm. Yo, m voye di monchè, ou konnen yon ti djòb m t ap fè. Ak ti dam m nan tou pafwa li di m. Ak ti dam sa toujou? Bon menm mwen li pa vle vin anba nèg m nan. On valiz m vin pote mwen ki sot pran yo. An pa vre menn. Pandan m kwaze avè w la menn, li vrèman bon pou mwen. Bon te di m te gen yon randevou avè l men. Sa pa janm pa gen randevou. A vle di kaz la e madanm pou vin kaz la. A frè m ou ye menn. A frè m ou ye. Bon m poko menm beni kay la nèg m nan men se tankou se ou k lwe wi. Si m pa kraze la. Si fò beni monchè. Ah monchè. Fò beni konsa. E pa gentan chanje avè m menm. Ah chanje monchè m dwe kraze anvan apre sa vini monchè kòman. Men si se ou k te ah monchè. Yo ou konnen m abitye ak kabann nan menm. Yo. Ann ba dosye sa vag men. Ou konnen, ou konn sa k rive menm. Pandan m chita anba a menm, m ap distrè m epi m t ap ekri avè moun nan m te di w la. E 3 bèk. Vini chita bò kote m menm. Ki 3 bèk sa? Sa ki te anba monchè, nou te dòte nan kay la anba la menm, nou ti patnè. Yo! Ah ok, san dekouvè pa w la menm. Yo pandan m al desann menm al pran valiz la. Yo misye bon m bò nèg. M di w sa w genyen. Kite m chita tande nèg. Ou pa menm di moun anyen ki pi serye menm wi. Sa misye ap di la mesye, ou kòman m pa di anyen ki pi serye a? M di w sa w gen pou di m. Ou wè la, m pa komisyonè. Ou mèt tou di madanm an sa pou ou. Depi m di w sa m konnen, w ap di madanm an sa pou ou. Yo madanm an ki di w sa li tèlman bezwen w la, pou fè sa pi rapid. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Pandan m ap desann anba menm nan pran valiz la, m jwenn ak yon mouche, oh yo si w pa tande Zaki gen mennaj. Se sa li di m tou wi nèg, moun te mande si Zaki gen mennaj wi. E kote Zaki jwenn mennaj sa nan moun nan? Mwen la wi sa nèg. Izaki wi. Sa vle di misye sou konsa tou. Kot yo! Izaki ou di m gen mennaj. Sa w tande a li m tande tou frè. E tann mwen nèg anm nan yo pa di w ki fanm. Monchè m pa konnen non nèg. Ay yo yo fin sa misye fè m pa renmen. Yo antoulèka yo ban m di w. Izaki pap travay Izaki sèlman mache manje lakay moun. Kisa ye jwenn pi pa fanm sa? Se sa menm map panse a li a wi. Mwen m de konn mwen fèm konnen ki fanm wi nèg anm nan. Chache konnen wa dim pase mwen m chache konnen. Bon ou gentan pa konnen se kounye a se ou kap chache konnen pou dim nèg anm nan. Yo sak bèl ankò e menm 3 bèk la baz. Map bwè yon bagay menm. Ou konn misye vle bat mwen pou sa map bwè ankò. Li pa mande, li pa mande m pa konn si li vle. Sa vle di li pa mande w bwè. M bwè lè m vin jete galon an baz. Li pa menm mande m menm baz. Mwen m pa konnen si li vle. M fin bwè epi m jete galon an nan raje. Misye voye m anlè li pa trap mwen baz. Men ou konnen tout nèg sa yo nèg se nèg tankou ki viv sou afa moun menm nèg yo sa w bwè yo te ka ofri. Tande baz, ou konnen w ap viv nan yon vye peyi, m pa ka bwè non baz si nèg la pa mande m e kouri ofri konsa, si nèg la gon vant fè mal konsa, m nan cho menm. M konprann bro. Man fò w vrèman pridan ak sans sa menm. E tann mwen di m non kilè w ap tcheke m la pou. Monchè. Yo. Pa renmn. An swa vin ak yon gèl la nèg anm nan ou konn kòman i konn ye ou ka jwe man m konn Ou toujou nan game sa toujou men. Oh bro M poko marye non menn. Ah monchè gen vi pou kite sa se pou mwen pou kite ya pa pou mwen. M gen vi pou kite ou menm ou sa ou pou Ah monchè m poko gen laj pou m ba monchè. Ok yon timoun 2 zan ye. Ah m pa di m gen 2 zan. Yo bro de maten m nan lari a menn poko pran anyen non. An men bro map lage wi kòm m konn kay la. Ta sanse banm yon kle wi menn. Bro menn. Wap fò fèm jwenn youn nan kle yo menn, m pa sot diw demen maten m bay, m ap lage. Bon wè sa monchè, m poko ka baw kle sa yo monchè. Ebyen men kle yo tande wi menn. Lè w tcheke m ankò menn, sa vle di men mete w la? Non, a bon ki bon, m gentan gen kote w la la menn. Ebyen yo, wa banm bri. Pa gen pwoblèm zanmi. Ebyen ya bro. Ya. Mon amour, chérie à moi. Mon amour, chérie à moi, ti doudou a. Mon amour, chérie à moi. Ah, kote w ale, m tande w gon ti pwoblèm, chérie. Sa k pase? Eh, ti ba non, ti ba non. Gade. M wè tonton m ap nwi m anndan an. Tonton ap nwi anndan an? Nwi. M di, wè menm kote w fin kouri a, e pa depale li pa pale anpil nan tèt an non. Ahh, ou wè bèy la m ap di w la. Sa vle di, misye se kraze misye vle kraze relasyon nou an. Se vre, se vre, se vre. Se pa depale li pa pale non. E pa depale li pa pale. Kòmsi m konn wè, m konn wè manman an. Manman m konn ban m yon seri de bèy. Epi depi m fin bwè m dòmi. Ou pa konn ki jan rele? Ah, se kounya m wè ke, m wè ke se yon fanm vanyan m gen nan men m. Hein! Men sou sèl ti bèy nwa ou poko vle pran koulè ladan, ou poko vle jere mari w, konprann? Lè mari w grangou fò w pran swen l. Ou konprann sa m di w la? E pa sa m di w, èske ou pa konn non ti konprime kòmsi ki fè moun dòmi an? Humm! Sipo! M pa konn non li, depi manman m konn ban m li kòmsi kòm Dous m pa leve menm menm menm. Kounya m santi m rejwenn mwen, m santi m rejwenn mwen nan relasyon an. E se kòman, sa vle di ou bezwen sipò pou nou ka fè tonton dòmi. Wi. Epi pou nou pati. Pou nèg varye. Mezanmi! Men m gen seri de patnè m k ap ban m sa rapid, rapid. O presto la, k ap ban m sa rapid. E vre? Wi. Big Bolex! Ou wè la m pa menm gon goud nan pòch. E pa pou kòb monchè. Ah, epi tou m pa ka kanpe pale la menm. M ap di nèg lan bon bagay wi. Li gentan panse pou kòb. Kòmsi w konn tonton Mawoy vini, ou mèt si w ap jwenn li, ay chèche l. Oh jezi mezanmi gad on relasyon gad on relasyon tank ou serye nan sa w di a ah jezi ok tann mwen la map vini men tcheke byen kounya. Epi ok map tann ou. Fè vit wi. Ok. Mwen kap fè tonton m kite. Ok mwen men se sa m wè lap nwi m la. M pa konn sak fè li pa fè lakay. Ban mwen fon ti kouche toujou. Bonswa tonton. Bonswa tonton. M pa konprann, e pa ti patnè k rele Izaky a misye? Misye di m bonswa tonton, ki relasyon m gen avè misye konsa? Ban m rive lakay la. Izaky, m te konnen se yon bagay m fè w al.